itilizasyon kachnen vini yon bagay ki obligatwa. An menm tan li genyen risk, li genyen danje ladan. Lè ou itilize kachnen anpil oubyen nan yon tan pwolonje, li kapab pwodui lakay ou sa yo rele yon ipoksi, pli presizeman yon ipoksi serebral. Kisa ipoksi a ye? Ipoksi a se absans oksijèn sifizan o nivo sèvo a ki pou pèmèt sèvo a li fonksyone nòmalman. Selon gravite ipoksi a, nou kapab jwenn ipoksi serebral difiz, ki se diminisyon oksijèn nan san ki pwodui yon diminisyon nan fonksyonman sèvo a. Iskemi serebral fokal, ki se lè yon venn oubyen yon atè o nivo sèvo an bouche ki pèmèt san pa sikile ki pral pwodui sa yo rele yon AVC nou konnen sou non kriz kadyak. Iskemi serebral global, li menm se lè flo sangen an li diminye de fason sevè nan sèvo an, sèvo an pa jwenn ase san pou l fonksyone, li pral pwodui sa yo rele yon arè kadyak. Lè ou fè yon bann tan ap respire nan yon kachnen, ou enspire menm lè ke ou te jete an ki se gaz kabonik lan ki trè toksik pou kò a, sitou si w ap travay ou an mouvman. Lè ou manke oksijèn nan san w, kisa li kapab pwovoke? Li bay tèt vire, sansasyon de malèz, sansasyon de fatig, li pèmèt ou pèdi reflèks, li fè w pèdi kapasite pou konsantre w. An menm tan, li diminye to sik ou gen nan san an ki pou founi enèji nan òganis lan. Li rekòmande pou ta pote kachnen lè ou gen yon moun anfas ou oubyen lè ou gen yon moun prè ou. Men vi sitiyasyon aktyèl la, ou oblije pote kachnen pou anpil tan. Pou sela, li rekòmande chak 10 minit pou fè yon ti leve kachnen an ki pou pèmèt ou respire bon lè pou evite anpwazonnen tèt ou avèk gaz kabonik la. Lavi enpòtan anpil. Piga ou kite fè prevansyon pou yon maladi pèmèt ou pran yon lòt maladi. An nou itilize kachnen an konesans de koz. Mèsi. Mwen espere ke videyo sa li itil ou, ou aprann de li. Pa bliye, kite yon kòmantè pou nou, abòne e sitou pataje pou pèmèt ke lòt zanmi w kapab wè ki efè kachnen kapab.